Nan 2019, Hector Malkazi te vin viral paske l te mande mennaj li maryaj nan yon KFC. E kòm foto a te pibliye, yon user sou Twitter te fè yon move blag ansanm avèk sa. Paske yo t ap mande poukisa l pa te peye yon kote ki pi likse. Men, lè KFC aprann sa, yo te deside konbat negativite a ansanm avèk yon sipriz enòm. Yo te ofri pou yo te peye tout manje jou maryaj la. Men sa pa t sifi, anpil lòt mak te vin mete grenn sab pa yo. Coca-Cola te vin deside ke l ap peye tout bwason maryaj la. Audi te voye yon machin pou li te ka pote marye yo, e yon bijoutiye lokal te voye de bèl bag an dyaman pou yo. Men sa te piti toujou. Huawei te fè yo kado de telefòn entelijan pou yo te ka imòtalize maryaj la. McDonald te peye yon vwayaj nan vil du Cap pou lune de miel la. E pandan yo te lòt bò a, Standard Bank te ofri pou l te peye yon gran pati nan dèt yo. Hector ansanm avèk mennaj li te arive fè maryaj ke yo te toujou reve a gras a negativite yon user Twitter. Pataje videyo sa e abòne ansanm avèk paj la pou plis videyo konsa.